Pafwa, m pa ka bay manti pou m sensè, pafwa m konn vle eseye pafèt. Anndan mon ka, pati pèfeksyon an se pa yon pati ke m vrèman fokis sou li pou m ta di, e ou nan mitan moun, ou chita konsa, ou nan. Non, pati sa se plis coach mwen an ki vini li toujou. Oh! Letènèl, gad on entènèt! San entènèt sa a, kisa n t ap fè? Yon gwo bonjou, gwo bonswa pou nou tout. Byenveni sou chanèl paw la ki se Pa Pèsekite Pitit Bondye. Jodi a se yon reyèl plezi pou m ansanm avèk nou. Jodi a m pote yon bòn nouvèl pou nou madam mesye. M konnen gen anpil moun ki t ap mande sa menm ke l pa gwo men e nou kapab di se yon bòn nouvèl li ye toujou paske nou gen gouvènman an ou kapab di sa w vle de li madam mesye. Lè l fè yon bagay ki bon fòk ou di l bon madam mesye. Ebyen yo deside moute salè e travay moun k ap travay ann Ayiti madam mesye ak 1000 goud nou kapab di se yon bòn nouvèl li ye malgre moun yo te mande 2500 goud men yo mete 1000 goud toujou nou kapab di se yon bòn nouvèl paske gen moun k ap travay ann Ayiti madam mesye yo pa konnen kisa pou yo fè paske sa yo touche a li pa bay pou yo peye kay pou yo bay timoun manje pou yo peye lekòl men yo eseye mete yon 1000 goud pou yo malgre se yon manipilasyon li ye men nou reziye nou avèk sa ebyen chak gouvènman k moute nou menm nou kap toujou mande pou yo ogmante salè yo pou nou ebyen Nou pral antre nan gran aktyalite a madam mesye, nou gen Ariana avèk Abigaël madam mesye, yo fon entèvyou, son entèvyou tèt chaje madam mesye, ebyen yo retounen fèl ankò paske gen anpil moun ki tap panse ke Ariana avèk Abigaël madam mesye yo tap lènmi paske gen anpil moun ki tap pale de Ariana yo di Poukisa se Ariana yo ognore yo pa onore Abigaël ebyen Ariana li te soti nan silans li madam mesye li te di li menm avèk Abigaël yo soti menm zòn se jakmelyen avèk jakmelyen si yo ta gade pou yo ta wè yo met tèt yo ansanm kisa yap fè ebyen medam sa yo yo mete tèt yo ansanm madam mesye nou wè nòtrejou yo te fon entèvyou ansanm ebyen jounen yè a yo fè yon lòt entèvyou ankò madam mesye se yon bagay tèt chaje e m vin avèk entèvyou a pou nou mwen pral fè nou viv li kote medam sa yo yo t ap pataje konesans yo ansanm se yon plezi pou nou tout ayisyen te ka fè l tou ou menm ki se politisyen madam mesye nou ta dwe met tèt nou ansanm pou nou jere peyi nou paske nou wè Nèg sa yo, yo pa renmen peyi a, yo pa renmen ayisyen parèy yo, yo pa ta renmen pou dyaspora yo kite peyi kote y ap viv la pou yo ta vin viv ann Ayiti madam mesye paske nou wè nèg sa yo y ap siy yon seri de kontra malatchong paske nèg yo y ale chèche mèsenè yo, yo siyen kontra malatchong pou mèsenè yo vin ann Ayiti e nou wè kisa yon mèsenè fè yon polisye e sa k te fè m fache anpil ebyen si e polisye yo mèsenè yo fè sa ebyen nou menm ki pa gen anyen nan men nou madam mesye ebyen se pi mal pou nou e si nou pa pran reskonsablite nou yon lè ayisyen ki ap viv deyò peyi a yo ta renmen antre lakay yo yo pap kapab antre ebyen mèsenè sa yo ap di yo deyò deyò nèt pa antre peyi a se pou yo l ye ebyen nou menm fòk nou met tèt nou ansanm paske kòmandan Guy Philippe te di l li te di konsa nèg sa yo pap fè anyen pou nou se touye y ap vin touye pitit nou pito Ebyen nou wè sa kòmanse madam mesye. Se yon plèzi pou m t ansanm avèk nou. M pral fè nou tande, m pral fè nou viv Ariana madam mesye ansanm avèk Abigaël ki ap lage koze atè madam mesye. Pataje epi kite kòmantè ou a di m. Abigail, Ariana, nou se 2 moun kounye a ki vizib. Lè m di vizib, sa vle di kèlkeswa fè e jès nou, gen posibilite pou moun wè nou. Ok? Donk, lefèt ke nou se 2 moun ki vizib, e kisa sa fè sou nou? Èske sa kreye presyon sou do n? Èske sa fè nou santi ke nou toujou dwe pafè? Ok, èske sa ap ban nou yon presyon pou nou parèt toujou fò? Kisa sa fè sou nou lefètke tout yon sosyete branche sou nou konsa? Kisa sa fè nou? E bon, pafwa, m pa ka bay manti pou m sensè, pafwa m konn vle eseye pafèt. Paske m konn ap poze tèt mwen kesyon, èske pèp lan renmen jan ke m ye an? Èske m pa ta dwe pi dwat? Èske gen de bagay m pa ta dwe fè toujou? Pafwa w konn santi w gen presyon. Paske lè ke ou santi ou gen yon enfliyans sou de jèn, sou timoun, menm sou moun ki pi gran pase w, yo tout ap swiv ou, ou konn vle parèt pi pwòp toujou, pi dwat, pi pafèt. Donk pafwa sa konn rive. Bon, mwen menm dans mon cas, pati pèfeksyon an se pa yon pati ke m vrèman fokis sou li pou m ta di, e ou nan mitan moun, ou chita konsa, ou nan. Non, pati sa se plis coach mwen an ki vini, li toujou, li toujou gen yon pawòl pou l ap di m, ranje kò w, ranje figi w, souri! Sa se li k plis bagay li, men pou pati fòs lan, M pap ban nou manti, sa aji sou mwen. Dèfwa m konn chita m ap reflechi, m di men, kòman Ariana fè a 16 milyon? Bon, wi vre, 16 milyon! Non, wi vre. M konn vrèman poze tèt mwen kesyon an. Gade, banm eseye kreye yon imaj. M pa konnen si w ap, si n ap renmen imaj la. 16 milyon se plis ke tout Ayisyen. Ariana, ke tout pèp ayisyen. Ou gen 16 milyon moun ki sou ou konsa? Wi, pafwa sa konn pote presyon, ou vin santi ke Ooh, li pa fasil. Mentnan, ki presyon sa kreye sou ou anvan ke w pibliye yon bagay, pa egzanp? Anvan w fè yon pòs? Kisa sa fè ke, kisa sa fè ke 16 milyon moun pral gade just yon ti fraz ou ekri? Kisa sa fè sou ou emosyonèlman? Bon, pafwa, m konn santi ke mwen strese, oubyen avan m lage yon bagay, m bay plizyè moun gade l pou m di sa w wè m di an bon? Paske Nenpòt ti fraz ou mal di ka jete w. Nenpòt ti bagay, nenpòt ti wout kwochi ou fè ka jete w. Paske m konnen, menm jan ou wo an, nenpòt ti bagay ka bese w. Donk ou dwe dwat sou wout ou ye a. Wi, se sa. Ok. Men kounye a, de tout fason, m panse, m pa konn si se le ka, m panse ke konn genyen de kritik negatif sou nou, men kijan nou jere kritik negatif yo? Pa egzanp, ou li yon bagay negatif ke yon moun ekri sou ou, kisa sa fè w? Nou pa bezwen site yo, nou pa bezwen di sa yo ye, men e kisa sa fè sou Kòman nou Abi ke ap nou fenk li? vini, Abi ki eksplike. Mwen menm m gen ti tan sou rezo an, m konnen bagay yo, Abi. Anfèt, mwen menm, kòmantè negatif, pèsonèlman, m pa fasil li kòmantè negatif anba pòs mwen yo. M toujou jwenn de mesaj dankourajman kote moun yo ap di nou fyè de ou, ke Bondye kontinye beni w, kontinye avanse nan liy De sa tout fason, pozitif yo plis ke negatif yo, genlè. Egzakteman, paske sa n ap fè a se yon bagay ki pozitif. E pou kòmantè negatif yo, sè dènye tan, m tonbe sou kèk kòmantè negatif. Youn nan bagay ki vin fè ke m te prèske dezenstale Instagram ak TikTok sou telefòn pa m, pou mwen menm pou m pa plede monte sou yo. Paske se coach mwen an ki jere paj mwen yo pou mwen, donk se li ki pibliye. M te di tèt mwen ke m pa oblije gen platfòm yo sou telefòn pa m pou evite ke m ap li de kòmantè ki pa ok. Yo aji sou mwen nan ki sans? Se pafwa m konn chita m ap reflechi epi m ap di ke èske moun yo vrèman reyalize objektif mwen genyen, objektif Ariana genyen? Èske yo vrèman reyalize ke se nan solidarite, se nan tèt ansanm n ap avanse e non nan divizyon? Ni nan denigre tou. Egzakteman, ou pa oblije rabese youn pou leve lòt la. Menm si ou pa apresye travay lòt lan, ou kapab, si w pa gen anyen de pozitif w ap di, ou jis pase sou sa. Dèfwa m konn ap panse ansanm avèk Ariana, m konn ap di, èske mesaj sa yo pa deranje Ariana? Èske yo pa anpeche l dòmi? Èske yo pa kòmsi toumante l, boulvèse l? Sa yo vrèman. Non, se vrè. Abi tou pran, Abi tou pran wòl animatè a, l poze Ariana kesyon. W ap tou reponn. M konn ap pale ansanm avèk coach mwen, dèfwa l di m, e èske w te pase tan sou rezo a? M di wi, m te pase yon ti tan sou li. Li di, èske w te li de kòmantè ki pa t oke? M di bon wi, kòmantè sa yo tout kote. Epi l konn ap di m ki efè sa fè sou li. Epi m konn ap pale avè l pou m di l an vrè de vrè, mwen menm pèsonèlman, kòmantè yo pa deranje m pa rapò a sa yo di sou konkou ke m t ale a, ke non, sa yo pa deranje m. Men, pwoblèm nan se lè m wè moun yo k ap rabese, k ap eseye minimize efò Ariana sot fè nan non tout yon pèp, gade tout rasanbleman ke l sot fè, epi pou moun yo ap pale konsa. Mwen menm lè yo pale de konkou elokans mwen an, sa pa twò deranje m, paske m pa t yon moun sou rezo a, yo pa t konnen m. Se gon pakèt moun, se menm tou dènyèman la y ap dekouvri ke m t al reprezante Ayiti sou nan konkou elokans. Donk sa pa vrèman deranje m, se pa de moun yo ki konnen m, se pa de moun yo ki te konnen m avan, se konkou an ki fè yo konnen m. Donk wi, yo pale paske yo pa vrèman gen enfòmasyon ke yo dwe genyen. Men, m konn ap di pou Ariana, nou tout swiv li. Kòmsi, se ki objektif pou yon moun pran tan pou l ap denigre, rabese efò yon moun fè, jis paske li pa fè l nan domèn ke l te swete l wè l la. Donk, mwen menm, yo fè efè sou mwen. Men m gen enpresyon ou se souri w ap. M gen, poukisa m gen lenpresyon kòmantè negatif yo fè w souri kounye a? Non, mwen menm. Gen lè gen yon nivo matirite ki fè ke, ben, vwala, se. Se oblije, non, lontan, m konprann sa l ap di a, paske mwen menm m te pase nan menm sitiyasyon an. Lontan sa te konn afekte m. Men kounye a, pafwa m wè kòmantè yo, m ri, oubyen pafwa tou, mwen wè kòmantè yo, m jis pase sou sa, yo pa vrèman afekte m kounye a. Paske m sonje lè m ta pral fè konsè mwen, m pral fè konsè lan, anpil moun di konsa, nou p ap vini, kòmantè yo se lè sa, m te vin konprann kijan yo ye vrèman. Donk lè w fè yon bagay, ou pa bezwen pral atann ke tout moun pral avè w, menm si se yon bon bagay. Menm Jezi Kris! Yo krisifye l. Bon mwen menm, e mwen menm mezanmi. Te gen yon moun ki te di devan m yon lè, si w ap fè yon bagay e ou wè tout moun swiv ou, gen yon bagay ki pa mache. Wi, gen yon bagay ki pa mache. Egzakteman. Pe enpòt sa w ap fè a, kit li pozitif, kit li negatif, tout moun p ap janm swiv ou. Bon, mwen se psikològ, gon teyori nan psikoloji ki di, tout kòmantè negatif yon moun fè sou ou, se tèt li l pwojte sou ou. Egzakteman. Mwen menm, se kòmantè sa yo, pafwa gen de kòmantè oubyen de kritik gen de moun ki fè sou mwen, yo vin fè m pran men m pou m avanse. Yo vin fè m renmn. Paske m sonje lè m te gen 7 milyon, gen yon zanmi m ki te vini sou rezo a, kòm nou pale kounye an, e tout bagay pase bon. Li te di konsa ke Ariana pa fè anyen pou l merite 7 milyon. Li te gen rezon, paske lè sa se te ti videyo m t ap fè. Ti videyo m pa t vrèman pote vwa pèp mwen an. M te anvi pale, men m te pè. Egzak, m te pè pale. Men ou konnen pawòl sa l di an, e kounye an m ka di se yon bon zanmi m ke li ye, e pawòl sa ki ban m fòs pou m di mwen menm kisa m vle pou peyi m. Gon bagay, gon bagay, bon, nou va fè m fò m tyen aske nou gen de bagay ke m ban nou tou. Gon bagay yo rele ora. Anfèt, gen de moun ki gen de ora natirèl ki fè ke li pa oblije pale pou prezans li rale moun. E sa, se pa tout moun ki genyen l kòm, e kòm potansyèl. Gen de moun ki pa bezwen pale pou l rale moun dèyè l. E sa se ora natirèl moun nan. Gen de moun ki ka bouke pale, pèsonn pa swiv li. E gon moun k ap pase la ki pa di anyen, ora pa l la rale moun ansanm avè l. Wi, se vre. Antanke kretyèn, nan langaj pa nou, yo pale de sezon, yo pale de etwal. Egzakteman, se sezon pa, se sezon pa w pou briye, sezon pa nou. Etwal chak moun file nan fason pa yo. Nan lè pou l file. Egzakteman, egzakteman. Ok. Men èske sa konn rive nou santi tristès, anksyete, nou santi kòmsi, èske sa konn rive nou santi n ap plonje, dekourajman? Men kijan, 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 kijan nou viv sa? Lè nou rive nou nan yon moman dekourajman, nan yon moman tristès oubyen anksyete, kijan nou viv li? Bon, m ka di wi, paske pa bliye nou se imen, donk n ap genyen, kòman m te ka di sa? Pafwa lè ke m santi m tris. Kijan w fè pou w rekonèt, kijan nou fè pou nou rekonèt lè nou tris tou oubyen lè n pa anfòm? Oh, sikològ lan vle, oh mon Dieu! Mezanmi! Oh, kijan m fè pou m santi m tris? Pafwa m pa ka. Kijan w fè rekonèt sa? Tankou, m pafwa m konn, m konn pa ka priye, m pa gen fòs pou m priye. Ah, ok. M pa gen, paske fòk mwen di w, pi gwo fòs mwen se lapriyè. Depi m pa santi m byen, se priye m priye pou m vin santi m oke. Oubyen m gen yon jounal entim, m ekri cher journal. Nan cher journal lan, m ap pale a Bondye, m ap ekri Bondye nan kaye an. Donk pafwa m konn santi m pa ka ekri, mwen pa ka priye. Donk la vrèman m konn vin santi ke wi mwen gon tristès. Donk se konsa. Kijan ou menm ou rekonèt ke w pa anfòm mantalman? Bon, lè m pa anfòm, pas m konn vin trè, trè asosyab. M pa anvi. Asosyab nan sans ou? Nan sans ke fòk m ret pou kont mwen. Ok. m pa anvi. Yo rele sa retrè, repli. Wi, tout sa moun di bò kote m, m gon repons vit fè pou m montre ke m pa sou pale, m pa anvi pale. E pou m simonte sa, se lekontrè m fè. Mwen rapwoche m de yon moun, li pa oblije yon foul moun, dayè j'ai la phobie de la foule. Vrèman. Dènyèman m ap gad videyo Ariana epi m ap di coach mwen an, wè si se mwen ki te nan sitiyasyon sa, m t ap endispoze 10 fwa nan. Oh, bon w ap li devan, èske w wè? On moun ka li devan yon pakèt moun sou yon sèn entènasyonal, gade sa w di. Ban m eksplike w Ariana, li diferan lè w devan piblik lan ak lè w nan piblik lan. Lè w nan anndan foul la. Devan foul la e lè w nan foul la. Li trè trè diferan. M kanpe m fè diskou a devan plis de 4000 moun. Lè yo fin di se mwen menm ki ranpòte l, moun yo vin monte anlè a pou yo salye m, mwen manke tonbe, m manke endispoze nan men yo. Paske foul la, m gen pwoblèm avè l. Donk wi, m t ap di ke se konsa m rekonèt ke y a quelque chose qui va pas. Lè m wè m pa anvi fè anyen, m leve nan chanm mwen, m pa anvi sòti, m pa anvi wè ankenn moun. E lè konsa, kisa m fè? M chèche nan antouraj mwen kiyès m konnen ki ka ede m simonte sa pi vit. Donk ou chèche èd, ou chèche èd oprè de fanmi ou, oprè de antouraj ou. Egzakteman, san ke m pa mande l vèbalman, m jis rapwoche m de moun sa, epi nou pase yon tan nou pale. M pa konnen. Se pa yon bagay ki fasil pou mande èd vèbalman. E lè konsa, moun sa, san l pa menm rann li kont, li ede m ale mye. Paske li pa t menm konn si m pa t anfòm. Pèp ayisyen, lè nou fin tande mesaj sa, kisa nou di nan nou menm? Lè nou fin tande Ariana avèk Abigaël, madam mesye, se yon gwo egzanp mesye dam sa yo ba nou wi. Sak fè m di mesye dam paske zanmi kap fè entèvyou a, li poze bèl kesyon. E medam yo reponn li. M renmen sa. Sa se tèt ansanm nan sa. Nou menm ki pat gen tèt ansanm, an nou swiv tras medam sa yo pou nou kapab fè menm wout la ansanm avèk yo. Paske gen anpil ti jèn k ap swiv de Ariana avèk Abigaël. Pa gen youn ki gen yon lanbisyon de lòt paske yo lonmen non lòt. Nou tande sa Abigaël di. Li di yo pa ka konpare l menm jan avèk Ariana. Paske li menm, li fè travay pa l la, Ariana fè pa l la. Ou konprann?